Timoun, aprè jodi an m pral bloke Kate. Ok. Mwen rive lakay mwen, mwen sot nan football game ti gason m nan. Mwen moute sou TikTok. Pandan m moute sou TikTok, gade yon makawoni, la couleur de ça, bla bla bla. Sa s on reken, sa s on reken. Mwen menm kisa pou m fè? Tou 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 tou. Alo? M ka plase yon order silvouplè? Kisa w vle? Mwen vle yon reken! Yo di m manje a 60 dola, mwen pa gen pwoblèm, mwen bay 60 dola, ok? So, ann nou wè ansanm. Me reken an. Wow, ok. Me reken an. Atann. Depi l pa goute bon, m ap di nou sa. Depi l pa bon, m ap di nou. Smell good. Men diri an wi timoun. Menm graten li mete ladan. Mesye ayisyen yo k renmen graten an. Manmi Kate bay graten. Ah! Ann ale! So, mwen gen asyèt lan. Ban m pran manje a, epi tou, m ap retounen. An nou goute. Makawoni an premye. Li bon. Ok, makawoni an, 10 sou 10. Ok, kounye a la, makawoni salad. Nou prè? Makawoni salad. 10 sou 10, 10 sou 10. Ok, let's taste. Manmi Kate? Manmi Kate? Manmi Kate? Nou goute reken an. Li bon. What? Kounye a la timoun, nou pral goute bannann peze a. Èske nou prè? Beni swa Letènèl. Tande timoun, tout moun pa ka vann manje. Tout moun pa ka genyen restoran. Kiyès ki pral manje l? E Daphné? Hein? E Daphné? Yo genyen Keith Lee nan Amerika, nou genyen Daphné nan kominote ayisyen an. Bezwen m goute manje nou? Voye yon mesaj pou mwen nan inbox mwen. Ok? Nou bezwen m fè pwomosyon manje pou nou? Voye l pou mwen. E sa, m pa fè, sa se pou gratis because m pa t konnen si manje a t ap bon konsa timoun. Mwen tounen. Anyways guys, m ale. Mwen renmen nou, se Daphné.